Bonswa entènèt e bonswa tout fanatik mwen yo, nou pap janm sispann salyew e jodi a ke nou vin avèk nouvo videyo sa pou nou kapab fè w konnen sa kap pase antre Kalezo e Widiana e ou konnen ke Kalezo te fè Widiana yon deklarasyon poul pa vin met pyel nan pwogram nan e Widiana leve defi a e lale nan pwogram nan anpil deblozay pete e de sa ke nou vini pou nou pale ansanm avèk ou atravè de pwogram sa ki te kapab arive fèt nan Sendomeng e ke goumen mete pye Kalezo e Widiana. E pran sèk ou la, rete branche pou kapab swiv videyo a jiska lafen. Pou nou yon dezyèm fwa pou nou kapab plis enfòme w de sa k ap pase de Kalezo e Widiana. E nou konnen ke Widiana avèk Kalezo tounen se 2 èlmi nan moman an la. E kote Kalezo te fè Widiana yon gran deklarasyon pou l pa mete pye l nan pwogram sa. E Widiana leve defi a kanmenm e l ale li fè konnen ke pwogram nan pa pwogram e Kalezo, Kalezo pa ka fè l pa vini nan pwogram nan. Kanmenm, Widiana ale nan pwogram nan, anpil deblozay pete nan pwogram nan antre Kalezo e Widiana. E atravè de sa ke m ap gade, nan peyi lakay nou, Ayisyen renmen anpil mèvèy, yo renmen lè wè moun ap goumen, lè moun ap fè anpil deblozay. Olye pou yo mete yon solisyon antre 2 moun sa yo, okontrè, tout moun a telefòn nan men pou y ap filme pou yo wè sa mèvèy ki pral fèt la. Mezanmi m pa tèlman fin renmen sa nan peyi lakay pa nou. Paske nenpòt sa ki pral fèt la, tout moun gintan konnen ke pral gen yon deblozay kanmenm antre Kalezo e Widiana, sa yo fè, yo tout kanpe a telefòn yo pou yo kapab ap tann sa ki pral fèt la. Okontrè, yo ta mete yon ola nan sa ki pral fèt la, yo pat dwe janm kite Kalezo avanse sou Widiana, paske Kalezo pat dwe avanse sou Widiana pou lap pale nan nivo ke li tap pale a Widiana. Atravè de tout moun sa yo ke mwen wè nan ki te kanpe ki tap asiste e gran diskisyon sa, e yo pat dwe kite Kalezo rive pre Widiana, paske Widiana se yon fanm, li te dwe gen kèk grenn moun ki te pou ka ap veye de koudèy de Kalezo antre li menm, paske Kalezo pa dwe antre sou li pou lap pale jan lap pale a, Kalezo ta sipoze gon espas andilwen Widiana poul kapab pale. Si ke li antre sou Widiana nan fason ke li antre a lap pale a, de tout fason lap bay Widiana kou kanmenm. Jan map gade a la, tout moun sa yo ki la ki arive kite Kalezo leve men nan figi Widiana sa vrèman fèm mal lè map gade videyo a, paske Kalezo pat gen dwa poul leve men nan figi Widiana paske tout moun sa yo ke mwen wè la Kalezo pat gen chans poul te kapab pete tout lòbèy sa yo. E nou konnen ke se sa ke nou kapab vini pou nou kapab esplike w atravè de sa ki pase Kalezo a la, paske Kalezo pat gen dwa leve men nan figi Widiana paske atravè de tout moun sa yo ki la ki asiste a, okontrè moun sa yo se mèvèy yo te renmen, se mèvèy yo tap tann, kisa Kalezo te pral fè Widiana, okontrè yo tap tann pou gen yon gran deblozay ki pete pou yo kapab filme, pou yo kapab fè yit, mezanmi pa sa ki nesesè, anpil pale anpil, okontrè se ola pou nou mete la, e pa pran telefòn pou nap filme pou nap tann e sa ki pral fèt la pou nap pibliye, mezanmi sispann avèk sitiyasyon sa, okontrè si te gen yon moun ki te kapab kanpe kif pou pat janm kite sa rive, okontrè goumen sa pa tap janm pete antre Widiana avèk Kalezo. Rete la ke nou pral fè w swiv yon ti bout nan videyo a paske nou pa vin avèk tout videyo a pou nou kapab pote pou ou men panse ke ou pral swiv a e travè de sa Kalezo fè a Widiana, rete branche pou nou kapab swiv videyo a ansanm avèm. M pa di w pa met pye w la? Kòman w pa di m pa met pye m la? Depi prevyen, depi m annik sa met pye m la. M te di w pa met pye w la. Depi prevyen. Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay la, moun yo ap pale pa, kòmsi m gentan wè bagay la, m pa vle reyaji sou ou. Mwen menm depi m leve m jis ap piti dènye. Ale. Ale ki bò? Se bò pa la w pa touche m. Pa touche w. Wi. Widiana de sot deyò la. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò? Sòti deyò. Wè mwen m te avèti, yon moun ki manyen m gen avè m li nan kont. Se do pa la w pa touche m. Se do pa la w pa touche m. Se sèlman sa. Se do pa la w pa touche m. Deyò. M pa pot kou a pou li. M pa pot kou a pou li. Nou sot wè tout sa k sot pase nan videyo a. M panse ke nou sot swiv ansanm avè m. Nou sot wè kòman Kalezo a Widiana sot pase yon tray kote Kalezo arive met bay Widiana yon souflèt nan figi l e Widiana krache nan figi Kalezo paske e sa ke li wè l te kapab fè pou Kalezo. E Kalezo menm pa wè ki lechwa, se di l mete l deyò e l flanke l yon souflèt paske Kalezo te di l ap ba li nenpòt 4 souflèt nan bouch pou fè l peye sa ke l te fè a, li oblije li fè l men kote a anpil deblozay pete nan pwogram sa. Mezanmi e pa sa ke nou te ap tann pou te genyen nan pwogram sa, okontrè se te sipoze gen yon wola, yon moun ki te kapab kanpe pou l kapab asiste sa k ap pase a, okontrè se te mèvèy yo t ap tann avèk telefòn yo pou yo t ap filme. Mezanmi e pa sa ki nesesè a, sispann avèk sitiyasyon sa, konsa peyi nou kapab avanse, Ayiti ansanm, konsa ke n ap rete la pou n kapab tann yon lòt videyo, a la pwochèn.